Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se pat tomat mwen vin fè avè nou. Pat tomat sa se rezilta on sondaj ke m te fè sou Instagram. Lè m te fin rekòlte tomat nan jaden mwen, m te mande si pou m fè konfiti tomat oubyen si pou m fè pat tomat. 67 pousan nan moun yo te di pat tomat. Alò mezanmi, men pat tomat la. Alò, nou tout ki grandi Ayiti konnen pat tomat trè enpòtan nan kwizin ayisyèn nan. Se yon bagay ki vrèman, vrèman trè enpòtan nan kwizin ayisyèn nan. Paske m sonje, timoun lakay mwen, lè yo te konn voye al achte pat tomat, lè yo tounen, yo di w konsa, "An, yo pa vann pat tomat la san lwil non. Si m pa gen, si m pa achte lwil, yo p ap vann mwen pat tomat la." E m sonje manman m te toujou achte lwil an gwo, pa galon. Men pat tomat la, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, pafwa n te konn voye achte. Epi, m gen enpresyon sa k fè sa, se paske machann yo, lè moun nan ap pito fè manje a san lwil ke l fè l san pat tomat. Se yon fason pou machann yo fè presyon sou moun yo, pou y achte lwil pou yo met nan manje a. Si nou remake, m met tomat yo fas anba. Oke, lè m ap mete yo anba fou a, se yon fason pou fasilite m retire po a lè m ap retire l. Epi m retire tout grenn yo avèk dlo yo avèk yon kiyè. Apre sa, m mete l anba fou a pou 20 minit. Kounye la, m retire li, m ap retire po yo. Oke? M retire tout po tomat la. Lè w fin retire po tomat ou kounye la, sa w pral fè, ou pral blende l. Resèt sa se yon resèt ki byen fasil, li gen vrè sèlman 3 engredyan ladan l. Tomat, sèl, a yon ti lwil. Anyen ankò. Oke? E si m di nou sa, nou p ap kwè m, lè m fin fè l, se yon bagay ou ka manje a kiyè konsa. It's so good. Vrèman, vrèman bon. Oke? Alò, se konsa m met yon ti lwil doliv epi m vide tomat blende a ladan li. Epi ou pase kiyè ladan l de tanzantan, paske w bezwen dlo a seche. Ou bezwen dlo a redui, redui jiskaske w vin gen yon epesè ki yon ti jan de tankou pat tomat. Ou tcheke de tanzantan pou wè, lè w fèk mete l fò w kouvri l, paske si w pa kouvri l, tout dlo yo ap vole, sòs yo ap vole lè l kòmanse kuit. Epi kounye la, kòm nou wè, li kòmanse pran epesè. Mezanmi pa bliye abòne, pataje, like, kòmante sou chanèl la. Si nou renmen resèt la, pataje a zanmi nou, kòmante, like. Gade jis du kòmansman jiska lafen. Ok? Kounye la, men, de tanzantan, menm si w wè l fin konsa, kite l fon ti rete toujou peti fe. Ok, pou l pa boule anba. Epi kounye la men menm ou kite l seche. Ou kite l seche. An Itali, lè y ap fè yo, se nan solèy yo seche yo. Men nou menm nou jis seche l sou dife a, paske nou pa gen tout, nou pa ka fè tout demagoji sa yo. Ok? E ou wè jan l soti, li egzakteman tankou pat tomat w achte nan mache an. Men mwen, yon pakèt tomat mwen fè ki bay ti kantite sa. Alò, se sa k fè m p ap montre nou kòman pou nou konsève l, paske m panse, m pa kwè n ap fè ase pou nou genyen pou nou konsève. Men si nou bezwen konsève l, kite yon mesaj pou mwen, di m kòman pou nou fè konsève l pou apeprè 6 mwa ou 1 an. Ok? M a esplike nou kòman pou nou fè si nou gen, si nou fè ase nou vle konsève l, m ap di nou sa pou nou fè pou nou ka konsève l. Men mwen menm sa m fè, le pli souvan ti kras sa, m jis mete l nan frijidè. Paske l pa anpil, e pa bagay m bezwen konsève pou m manje nan le futur. Se yon bagay, se yon pat tomat m pral manje touswit. Mete nan manje m, m fè mwen koupe dwèt. Pat tomat sa so good, tèlman bon, nou p ap kwè m. Ok? Epi, se konsa nou fè resèt pat tomat nou. Epi, vwala.